Kòman travay la ye la? Ki pil bagay sa w ap di m la? Kiyès sa? Kiyès sa? Cheri, ou konnen fòk m ale nan travay. A vrè di, menm yon moman ke w p ap pase avè m, ou pa menm tann bon yon ka. Nenpòt sa l ban mwen. Manzè pran ti, manzè pran vè dlo l ban mwen. Papi! Kote w ye la? Men m nan sal a manje a wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen pral mete w deyò. Pita n ap manje. Pitit antre, men ti tèt kay la. Dat m ap jwi la menm isi oh mwen pa pèdi oh kèt men jwèt sa genlè difisil menn shit man ah m kite jwèt sa m pap ka jwe l ankò shit man oh ok ok kounya mwen pati m pral jwe. Oh oh kiyès ki deyò a la? Pa manti, gad on jan ouvè deyò a, kòman al ouvè pòt la tenten mesye. Ey kiyès ou ye? Talè retann mwen, fon ti retann mwen. Tenten mesye Manou bezwen, a oh Manou. Manou gen veso pou la, Manou pa gen veso pou ta vann nan non men. Oh gad jan misye frekan mesye. Wi mesye men. Oh m pa konprann ou. Figi Jérôme nan men. Kot Manou jwenn Yo frè jwenn ak zannimo sa. Manou pa la frè, gad figi misye. Oh kot Manou jwenn ak jan lapli sa. Fèm ri mesye. Oh gad on kaka mesye. Ey, misye ki fè konsa men Jérôme, men Jérôme, men Jérôme, ou menm. Tenten wi misye mesye. Konbyen telefòn gen nan men ou vin la pou eskiz mwen, fòm ri. Monchè. Gade lè. Gade frè monchè. Ey, kanpe, kanpe, kanpe. Mwen gen lè mwen ap bat mwen sa k la. Ey, ey, fè pou rezo la lè li. Ey, fè m ri. Gad kòman misye soumoun men. Gade l, gade, men manman m pèdi kòb li an. Manman m pèdi kòb li an men wada di moun ki sot koupe kòb. Pat figi misye. Premye fwa m wè ayisyen soumoun. Madanm mwen pa janm la men tan l pati kòmsi mwen pwograme tout sa m gen avè l. Fatig ki nan kò m la, m lage kò m la. Nan kay, yo pa konnen si moun nan lari an ap redi, yo ta fè yon ti manje kite pou mwen. M vin la m pa jwenn anyen. Oh. Alo. Wi. Sa k gen la menm? Kòman travay la ye la? Oh, ki pil bagay sa w ap di m la menm? M mete w jere yon bagay, ou sipoze jere l si nòmal. Wi, paske e pou sa m gen travay mwen. E pou sa m mete w m anplwaye w pou sa, e pou sa w fè ou fè kòb lan, e pou sa m peye w. Pa gen bagay sa w ap di m nan monchè, pa gen sa, pa gen sa. Ou sipoze pi hat nan sa w ap fè yo. E antouka la m ap vini, m ap vini talè, m ap vini. E kounya m antre lakay mwen la m pral soti talè. Ya. Joujou! Papi! Kote w ye la? Men m nan sal a manje a wi. Ah ok. Oh, kòman w ye? Pa pi mal non. Sa k rive menm? M la wi. Sa w fè cheve w? Ah ou konn, m kite m la pou kò m poze m. Ah ou konnen travay la pa ban m tan menm non cheri. Travay la pa ban m tan menm. Travay la se manje l ap manje kouraj mwen nèt cheri. Konnen fò m travay pou m okipe w cheri. On bèl fanmi. A vrè di travay sèlman. E travay la ki priyorite w? Ou konnen fò m travay pou m okipe w cheri, on bèl fanm ou ye. Se vre fòk ou travay pou okipe m, men fòk ou gen tan pou mwen. Paske si w pa gen tan pou mwen, mwen soti deyò a, kounya w ap di m se yon gwo fanm. Se pa vre cheri, ou konnen lavi an di w, si w pa travay ou pa gen lajan ou pa ka gen fanm. Konprann? Tout bagay nan kay la, kijan n pral fè regle sa si n pa gen kòb cheri? Men pa bliye, lajan pa ka fè bonè. Se vre bebe, men fòk mwen travay anpil, apre sa m ap ba w tan pa m. Mwen panse, avan travay la e t ap mwen menm epi apre e t ap travay la, e sa ke mwen menm mwen panse. Pa deranje w cheri, sa ap vini trè byento. Nou pa nan sa w fè menm nan kay la menm. Anyen, m rete pou kò m, m ap pran fredi. O wi cheri, ban m di w yon bagay. Ou p ap rete, e pa cheve yo rete cheri. Poukisa w di m koupe cheve m menm? Paske m pa renmen stil sa papi. Si ke ou koupe cheve w, ou fè djas, w ap yon bo gason pou mwen. M ap renmen w konsa. M pa renmen pawòl sa w di m nan menm. Paske se pa avèk cheve yo rete. Ok? Sèt ap mande w ale. Se si w pa ka fè sa m mande w lan, plas ou p ap la. Non, pa gen cho non cheri. Kò! Wi cheri, ou konnen fòk m ale nan travay. A vrè di menm yon moman ke w pap pase avè m, ou pa menm tann bwè yon kafe anyen, ou gentan vini ou pral travay. Non, m ap vini cheri, m ap vini. Ou konnen fòk mwen ale nan travay la. E poukisa w pa janm fè m pale de travay sa pou m al vizite w? M ap fè sa trè byento, m ap fè sa. Ok bebe. N ap pale. Wi. Jan de gason tankou nou sa nou toujou ap di fanm pa bon. Yon nèg pa janm gen tan pou yon moun. Nan kisa m pran la? Deja alo menm. Antre bebe pa okipe l se konsa l ye pa okipe l m ap pale avè l lè l fin ale tande. Wè men, wè men, wè men, gwo lwa gade pa la menm baryè pa fout fèmen menm gade. Ey, ey Jan Obè. Cheri pa okipe misye tande se tout moun nan zòn nan nèt kap pote plent pou li dim li pa bon se tout moun kap pote plent pou li men map tann li vini map pale avèl ou pa bezwen okipel. Ebyen cheri fòk ou met prensip sou misye wi. Non map pale avèl ou pa bezwen. Pase fòk ou korijel menn pase sa pa li menn sa pa bon pou li menn pa bon pou li menn. Kòman ou ye? Ah m byen byen cheri. Konsa w lage m byen? Non m pa lage w non cheri ou konn akoz travay mwen m pa gen tan. Ah ok men apresa. Tout bagay kòrèk, tout bagay poze. E ou menm cheri? M la, m poze, m wè m pa janm wè w, ou nik lage m konsa. Non cheri, ah, m pa la wè deja, m di se, m di se travay la k pa ban m tan. Ou byen bèl wi cheri. Merci, ebyen ok, m rele madanm ou toujou bèl. Ban m rele madanm mwen m konn kote l ye. Yeah baby. M vin la m antre m pa wè w baby kote w al la? Ou konnen prezans ou toujou enpòtan pou mwen. M pa wè w, so si w sot, si w vini la ou pa wè m, so m tounen nan biznis la paske genlè gon ti pwoblèm m pral rezoud nan travay la. M panse m t ap jwenn ou la. M pa jwenn anyen pou m manje, ou pa sansib pou mwen menm etanke fanm. Ou konnen jan m sansib pou manje paske m travay di pou sa. Enben ok babe. Lè w vini, si w pa jwenn mwen, prepare yon ti manje pou mwen. I love you baby. Ay, bagay sa di wi. M pa gen tan pou m repoze m ditou, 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 ditou men ou remete sa m fèk soti m pa ka, m fèk antre la m pa ka fon ti tan menm pou yon segond la. Fò m soti ankò. Ebyen ok papi dim non ou pa bezwen ou pa bezwen ou pa fòm di grimas la sot fè w fache deyò a. Ah ou konnen cheri, kòm se kay mennaj mwen m vini nenpòt sa l ban mwen map pran l. Ebyen ok m pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri ou vle yon ti dlo? M pa gen pwoblèm non cheri nenpòt sa ou ban mwen. Dakò m pral chache l pou ou ret tann mwen la. Dakò. Ok dakò. Bouzen, kòman w ye menm? Trè byen Oh oh, mwen fin jèn gason. Ah, ou konn kòman bagay yo ye, ou konn kòman peyi a fonksyone. Kòman bagay yo ye la, m tande gen yon rimè k ap kouri jis kote m ye la wi, ke ougan w ap fè isi an, se nan ougan w ye. Èske e verite? Non, ou konnen depi lè m te piti, lwa yo te reklame m, lwa yo te reklame m pou mwen t ap fè bondye, m pa konprann. Mwen konn lwa yo te reklame m pou ya m oblije m sèvi yo, petèt yo t ap ban m pwoblèm, e maladi, Venga, acércate a esta guagua y aprovecha nuestras ofertas. Tenemos jamones. Wi kouzin, se kay la sa, e la m rete, se la m abite, ou pa konprann, e jan m te di w la, e konsa, bagay yo konsa, sa se kay la kouz, ou mèt antre, ou mèt alèz kò w, mande kouz, wi, ou mèt alèz kò w, sa e kay la. Sista! Kouz, ou mèt alèz kò w, se la m rete. Kòman? Alèz la kouz. Cheri, sa fè lontan. Gade nou manman, gade. Cheri, cheri. Tenten mesye, m te di manzè m vle dlo, oh manzè mande m sa map bwè m dil konsa nenpòt sa l ban mwen map pran 2 dlo manzè pral banm. Gade kaka ta fèm pa pran nan ti malerèz sa yo papa. Mesye oh. Bebe sa gen la e pa m tande wap pale pou kòw. Non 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 cheri e pa sa e pa. Men dlo a cheri. Mèsi. M tande wap pale pou kòw. E pa w pa bwè dlo a bebe? Non ou konnen e pa tèlman swaf non ou konnen akoz ti nonm an sot fè m fè yon kolè la m oblije pran ti dlo pou m detann tansyon m. Ok ou pa bezwen dlo map jere sa. Ebyen cheri ou konnen fò pa de ti nonm an cheri. M pa gen pwoblèm non. Tout moun map pale, map pale avèl. Ebyen ou konnen m pap ka rete la m gen pou m al frape la pita n ap wè cheri. Dakò pa gen pwoblèm. Mwen al mete w deyò. Pita n ap wè. Ebyen dakò m te kontan wè papi. Ebyen. Pa gen pwoblèm non cheri. Kisa n ap wè? Ok, m ap tann ou. Ebyen ok dou. Dakò. Yes. Ah mesye, manzè di m kisa m ap pran mesye, m di manzè nenpòt sa l ban mwen. Manzè pran ti, manzè pran vè dlo l ban mwen. Se pa Bondye m te kraze vè a wi. M te kraze vè a wi. Ou wè ti nonm ni an. M gen pou m pran tas kafe avè l kanmenm. Kanmenm. Paske misye twò frekan. Pitit vini, vin apiye do la sè mwen konnen depi maten w nan avyon fatige banm ti tèt jakèt la. Bon isi la e fredi e chalè k genyen pitit. Kòmsi w te konnen m fatige tout sa yo fè m mal anndan avyon an sè. Epi tou gen yon sipriz mwen fè w tèlman m bezwen fè w sipriz lan wi. An gad pwa pitit pase pwa sa gen cheni ladan l. Ou pa janm kite griyen dan. Chak lè m vin la m pa janm ka wè mari w. Ou konnen ke e paske bon zanmi m ye m chaje kote pou m ta desann, m oblije desann lakay ou pou m ka fè ti trip nou paske m pap tèlman rete, m gen pou m retounen ankò. Mezanmi madanm. Nèg sa pitit o m sanlè kite l, on nèg ki pa janm gen tan pou mwen. Li tounen l nan lari, on travay li pa ba l tan travay. Èske se travay la k pa ba l tan vrèman vre? Èske w konn sa? Kote m ye la m konn si se travay vre sè m, ou konn se pa kèk limena? Oh bon mwen ou pa al gade? Gade! Se mwen m ta pral gade deja, m te gentan al gade wi sè m. Nèg la pitit son nèg. Ah ou bezwen retire l sou ou? Ah m konprann kounya m konprann. Ah ok. L ap jwe m ap jwe. Kounya la si m al ba l pawòl la, w ap vle l tounen avè w non? Pitit son moun sou diskite. Pitit, m ap gentan pale w, m gon dyaspora ki zanmi m kote m ye a ou konnen. Oh! Pa solid. Cheri, cheri. Pa solid, cheri. M pa nan nèg tèt trese ni zanno non. Non monchè, ti nèg la gen lajan, kite Melo li te gen bagay zanmi. E lajan m di w li gen wi sè m. Ok, n ap jere ti tèt la. Epa mari w l ap vin la pou l tande m ap ba w konsèy sa. Pitit, on nèg tèt djanm-djanm, m ap retire l sou mwen. Rete, m di pou retire l cheri m ap tou mete w nan bouch li. Oh, kòb ki plen kòb. Yo, bro, kach byen. Oh! Yo, yo, yo. Yo, men, a bezwen la baz, men. Yo, a madanm mwen m t ap pale lakay la la. Ah, sa k pase a? Nou pa pa nan kout men. Kaka, se pou Yo. pa konsa nou papa. M rive lakay la baz, m ap pale a manmzèl, men ou konnen m pa gen tan men, ou konn travay la pa ban m tan baz. Travay la pa ban m tan, ou konnen men, si w pa gen lajan ou pa ka gen fanm. Bagay konsa. Konnen fò m fè lajan men. Tan se vre fò w pèdi tan men, lè m gen tan m ap pèdi l avè w. Manmzèl tonbe sot nan tan, manmzèl gentan ap di m l pa renmen m pou m retire cheve nan tèt mwen. Bro, bro, ban m di w bagay. Wè jan de bagay sa yo toujou rive nan relasyon ayisyèn yo. Wè nan kominote pa nou an, m santi ke nou se youn nan pèp ki vrèman mal nan tout sans. Ou imajine w, moun nan fè w konprann depi w gen cheve nan tèt ou, ke ou pa yon bon moun. Poutan y ap ale yon nèg yo di ki se Jezi, cheve l la rive nan do l. Nèg yo fè w konprann tou, depi w wè ke ou menm ou pèse zòrèy, ou gen tatou, ou pa alamòd. E wa Salomon, tout kò l te plen tatouaj e l te gen plis ke 1000 fanm. Lè yon nwa gen cheve, yo pale l mal menm, ou konprann? Men lè se yon blan ki gen cheve, se kòmsi blan an gen dwa pou gen cheve, nwa pa gen. Men la famille avant tout, madanm, pitit avan tout bagay. Bon, sa k pase m konn bagay yo, m ba w men. Ah, m poze m men, m ap pull up, m ap pull up men. M ap pull up, voye m ap men son koko ye. Ah, mwen chanm la. Ah, monchè, ki bò papa? Talè m leve la, big man, m leve menm sot brose bouch mwen la. Lage mizik la pou m ale papa men. Ban m sou papa, ban m sou papa, ki pwogram pou aswè a? Yo, oh, nan batey m pral la frè. Batey, ah mwen pa batey monchè. Nan batey. Monchè, jodi a konn sa l ye? Ou konnen a geto ki li gen a 10 è? Ya, ya. 7 è. Nou pral poste devan bò kay madanm mwen, n ap bwè ti byè paske madanm mwen di w pa gen tan pou li. Oh, yo, ya, men l ap bon men. M pa fanm nan ti tan men. Chita nou bwè ti gòl, nou manje ti vyann chat nou. Ebyen ok frè m ap fè sa. Mwen frè m lage mizik. sonnen pou koule gou. Di dyab la pa la, m pral sonnen pou koule gou. Di m rele gwo nèg nan bitasyon an, m di kadja sou a, anndan badji a, m di m pa sa rete jodi a. M di men dyab la pa la, m pral sonnen pou koule gou. Di m rele gwo nèg nan. Kiyès sa, kiyès sa? M gentan wè sa, m gentan wè sa. Antre, antre, antre. Ay mwen papa. Pitit gason. Chita. Woy. Papa, m vin kote w la, papa. Ou vin kote m, gason? Wi, mèt la. Bon despektan k fèt la, papa. Ah, non, gason, pa fè m plezi. M gentan wè despektan fèt la. Gon ti vivan k al ranste avè w. Papa. Ay, ay, kòman w ta vle l menm, gason? Di m non, kòman w ta vle l? Nenpòt jan w ban mwen l, papa, m ap pran l. Ou kwè w gason, ou gason? Wi, papa, m gason. Ou konn kòman non vivan rele? Wi, papa. Kòman l rele? Ban m non vivan. Enfeksyon li ye, papa. Ok, papa. Pran bèl sa, sè. Limen sa. Limen sou non bitasyon kote w sòti, natif natal. Limen, limen non gason sèt fwa ladan. Dinster, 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 Dinster. He, fout non nèg gason. Oh, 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 oh. Eh, mwen.